ansanm avèk dosye konsèy prezidansyèl, se ke jiskaprezan pa gen okenn desizyon ki pran bò kote konsèy la. Bon, pou le moman, se ke konsèy la anonse, padon, e operasyon pwòpte Pòtoprens. Oh my God! Moun yo pwòp, pèp ayisyen. Yo lanse operasyon pwòpte Pòtoprens, byen ke ou konnen dosye sekirite a pou yo ranmase fatra, sa son lòt pè de manch. Men, frè e sè byeneme, yo lanse operasyon Clean Pòtoprens. M ap fè ou konnen jiskaprezan, desizyon yo te pran pou ke gen yon prezidans tournant lan, e li poko janm ale nan près nasyonal, pou ke tout peyi a kapab konnen, ebyen desizyon sa li ofisyèl, chak 5 mwa nou pral fè fas ansanm avèk yon nouvèl tèt. Ebyen, fòk mwen di w tou, selon enfòmasyon ki te rive jwenn nou nan jou pase yo, se ke Edgar Leblanc Fils, e jiskaprezan, frè e sè byeneme, nou konnen kòm prezidan, ta mare konplo ansanm avèk Ex, men toujou prezan nan lavi pèp ayisyen, sekretè jeneral Palè Nasyonal la, Josué Pierre Louis, gwo kadejakè devan Letènèl, nou konn sa trè byen. Ebyen, l mare konplo ansanm ak li yon fason pou dokiman sa pa achemine, pou l pa soti nan Le Moniteur, yon fason pou ke kapab genyen prezidan tournant la pèp ayisyen. E pi lwen, medam, matmwazèl e mesye, n ap avanse, se ke an atandan desizyon sa yo yo pran, ebyen konsèy prezidansyèl la lanse operasyon pwòpte Pòtoprens. Yo pral clean Pòtoprens silvouplè. E lameri pral akonpanye pa fòs de lòd yo. Ou konprann? Yo pral akonpanye pa fòs de lòd yo, yon fason pou ke yo kapab clean Pòtoprens lan, se sa. Ebyen, konsèy la fè konnen, mes chers compatriotes. Oh, gen koze m potko ba nou. Dènyèman la, lè w wè Muscadin te soti nan Nip, li te debake nan Gresye, pase Leyogàn, pran lapolis, Bsap, etc., al mete lòd nan dezòd. Oh, oh, CPA gentan rantre l nan bilan l, wi. CPA gentan ap travay kont lè teritwa pèdi. Yo met nan de, yo rantre l nan bilan yo kareman wi. Epi pandan yo rantre dosye komisarya Gresye nan bilan yo pèp ayisyen. Epi men lanmò 100 jou li menm t ap kraze prizon sivil Kwadèboukè a, gwo jou 18 me a epi yo t ap negosye, bon se Léon Charles ki di sa, se negosye yo t ap negosye pito ak gang. Pandan y ap kraze prizon an wi. Yo pa met lòd nan dezòd non epi yo gentan rantre dosye gresye a nan bilan yo. Yo kòmanse make pa la wi. Eyy! Ou ka pat okouran. Men yo gentan rantre l nan bilan yo wi. Atche! Pandan w wè komisè Muscadin travèse, travèse, travèse plizyè komin pou l rive, lapolis travèse pou yo vin pran kontwòl espas la. CPA gentan rantre l nan bilan l. Premye gòl. Nou pat konn sa? Adje lavi sa ou rete konekte ansanm avèk chanèl la. Pita m ap prezante nou nòt la. M ap li pou nou tou pou m pèmèt nou konprann. Ala kote gade moun koken se nan peyi Dayiti. E mes chers compatriotes, gen yon premye delegasyon Kenya ki arive nan peyi Dayiti. Ebyen, fòk mwen di w, nan premye delegasyon sa ki debake sou teritwa a, se ke kòmandan fòs misyon an, li deja nan peyi Dayiti, e pou ke li kapab evalye travay konstriksyon an, baz k ap gen pou akeyi tout fòs la nan ayewopò Toussaint Louverture, e deja gen 200 polisye ki nan wout pèp ayisyen, ansanm avèk divès lòt pèsonèl soutyen, donk yo ap pase, yo ap rantre Lèzetazini, epi yo ap anbake pou Ayiti. Èske w konprann? Y ap soti Kenya, Etazini tèt dwat, de Etazini kounye a la yo ap pran avyon pou Pòtoprens. You understand? Donk yo te anonse apati de 23 a 26, yo ta sipoze gentan sou sòl la. Men gon 50 grenn ki deja la pèp ayisyen. E fòk mwen di ou tou, donk genyen lòt Polisye k ap soti nan divès peyi nan Karayib la, raple w Jamayik te pwomèt l ap voye polisye ansanm avèk divès lòt, yo menm yo ta sipoze rive nan mwa jwen, frèzesè byeneme pa bliye nan jou pase yo, ou genyen youn nan responsab nan peyi Jamayik ki te anonse pou le moman yo te voye polisye yo al pran fòmasyon pou ke yo kapab debake nan peyi Dayiti vin touye nos petits gangs. E fòk mwen di ou tou genyen pòt pawòl adjwen gouvènman Kenya a ki di se pa gratis yo ap vini. Men manman cheri fò pa ensi c'est une femme ok. Ebyen pòt pawòl adjwent lan pèp ayisyen fè konnen se pa gratis yo ap vini an Ayiti. Okontrè lajan yo pral peye sòlda yo. Yo pral itilize l pou grandi peyi yo. Bon, se sòt ki bay enbesil pa pran. Nou pa t konnen l te gratis tou manman. Nou pa bezwen ap vin di li pa gratis. Nou pa t mande w gratis. Bon, anfen, yo pa t ap voye nou la gratis tou. Hum? Ebyen deklarasyon sa li fè l pandan ke li t ap patisipe nan yon emisyon sou yon radyo nan peyi Kenya. Donk, yo rele yo pou vin tabli lapè nan peyi Dayiti. Èske w wè de derespektan yo rele Kenya pou vin mete lapè nan peyi Dayiti, men se pa yon bagay yo ap vin fè san lajan. Money epi sekirite. You understand me? Money, security. No money, no security. Humm adje lavi sa o. Nan sans sa, ebyen pòt pawòl Kenyan nan pèp ayisyen, e di ekip Kenya a, yo ap prepare yo pou debake nan peyi Dayiti pou vin bay le pèp ayisyen sekirite. Byen ke nou konnen bon, on dirè se pwoblèm lajan Kenya gen ki fè yo pa met sekirite lakay yo. Ensekirite ap ravaje Kenya nan moman map pale avèw la wi. Yo nan trafik ògàn, yo nan kidnapin, yo nan vann zam ak bal wi, menm jan avèk peyi Dayiti wi. Men, nou rele Kenya. Hein? Yo rele Kenya, epi Kenya ap vini pa bò isit. Se pa gratis. You pay, I give you security. No money, no security. You understand? Eyy Senyè Jezi e pitye de nou. Men pèp ayisyen map fè w konnen tou Jiska prezan bò kote ekip premye minis la, pa bliye nou gen 200 nèg ak fanm kap chofe la. 200 nèg ak fanm kap chofe pou pòs premye minis. E chofe yo ap chofe a, gon komisyon ki monte. E komisyon sa, medam, matmwazèl, se mesye, tande byen, nan 3 jou yo gen pou yo pibliye yon lis, lis sa ap genyen 15 premye minis ladan. Epi nan lis 15 premye minis la yo pral repase men ankò pou yo rale 3 premye minis. Lè yo kenbe 3 premye minis yo, yo ap pran pwa yo, kanpay pral fèt, yo ap souke, yo ap souke, bon kiyès k ap depoze plis lajan? Nou konn se konsa bagay la ye, se plis kòb epi baw se li k pase. Se moun entèl, nèg sektè prive al bay plis kòb epi baw! Sa w tande a se li menm ki se li menm ki pase. Ebyen kounye a lè yo fin kenbe 3 la, gon lòt eleksyon ki pral fèt medam matmwazèl e mesye. Epi pou yo chwazi youn nan nèg sa yo pou vin premye minis. Donk pwosesis la ap vrèman long. Bon, anfèt, lon moun di m se pa nou menm ki te chwazi fòs miltinasyonal, men se lentènasyonal, se pa t janm entènasyonal. Se politisyon nou k t al mande l. Fò nou aprann responsabilize politisyen nou yo. Raple w depi lè Ariel fin monte, li te pran rezolisyon ansanm avèk tout lòt minis yo, 18 minis, yo te siyen pou mande sekretè jeneral Nasyonzini an yon fòs pou kontwole tout teritwa peyi Dayiti. Raple w sa! Si yo te mete grif yo deyò, yo te mande materyèl pou lame, se sa ou t ap jwenn. Sa w mande a, se li w jwenn. E pa bliye, lè ke w gon seri de nèg nan tèt peyi a, se vòlè, se asasen, se kriminèl yo ye, gen de bagay yo p ap janm al mande ki pou nan enterè peyi a, ki pou retire nou nan sitiyasyon an vre. Fò w konn sa. Dosye blan tout la sent jounen yo ap pale nou se blan k se si, se blan k se la, sa yo se foutèz pèp ayisyen. Sa yo se bobin, sa yo se diskou pou fè moun dòmi. Sa yo se diskou pou nou pa responsabilize politisyen yo. Raple w Ariel Henry ansanm avèk tout minis li yo, yo ekri Sekretè jeneral Nasyonzini an pou di voye fòs nan peyi Dayiti. Se yo menm ki te mande l. Paske apre sa minista te fin fè nan peyi Dayiti, raple w jiskaske Jovenel Moïse t ap soti la Turquie, lè l vini se dènye fwa l te gen chans pale ansanm avèk popilasyon l t ap eksplike, ebyen relasyon yo ap chèche genyen ansanm avèk lòt peyi yo, yon fason pou ke yo kapab gen kolaborasyon pou rezoud pwoblèm ensekirite a, bay fòmasyon ansanm avèk ti ayisyen etc. E l te presize, mezanmi m pa di pou twoup ap vin sou teritwa non, paske nou tout konnen ki kantite dega minista fè nan peyi Dayiti. Ebyen Ariel Henry monte baw, lè l t ap pale nan Scoop FM, Raple w li te di, ebyen, deja gen yon pakèt desizyon ki te pran bò kote prezidan an pou ke nou kapab bay sekirite nan de twa mwa. Li te pwomèt Matisan prale dous pou pèp ayisyen an. Or yè m ap gade yon videyo pèp ayisyen kote yo kenbe de pèsonaj, bandi yo, wi. Granmoun yo se pa mal yo ka fè yo. Yo koupe zòrèy malere a, epi yo ba li l pou l manje. E li sipoze kanpe dwat pou l ap chike zòrèy li ankò. Èske w konprann? Epi kounye a la, medam, matmwazèl e mesye, lè Ariel Henry te fin fè deklarasyon, li pa pral mande twoup pou rantre sou teritwa puiske yo ap ankadre lapolis ak lame plis pou kapab rezoud pwoblèm ensekirite an. Sa se te pou fè moun dòmi. Paske, imedyatman l fin byen chita, l fin retire tout minis pou l retire, ebyen kounye a la, ba w frè e sè byeneme, li menm ansanm avèk tout ekip li, yo pral mande yon fòs robist. E fòs sa a se pou kontwole tout teritwa nèt, se sa l te siyen. Ou ka al tcheke w ap jwenn li. Li siyen pou militè debake nan peyi a. Li te mande l li jwenn li. Pa gon moun k ap vin foure nan tèt mwen e entènasyonal ki voye fòs. Pa vin ban m manti sa. Se politisyen nou yo ki toujou mande l. E mwen menm mwen m toujou di nou sa, aprè ou on prezidan fin pase yo gangsterize yo fè dezòd, ebyen youn nan fason pou yo rejenere tèt yo, se vini ansanm avèk yon entèvansyon militè. Paske gon kantite gang yo kreye, gon kantite jenn gason yo gaspiye, yo te fè kwè ke son batay vrèman yo tap mennen. Ebyen ekip sa fòk yo elimine l. Ti sòlda yo ka toujou rete. Wi yo ap rete, paske se yo menm ki pral ranplase. Valè gwo chèf gang ki te gen nan peyi Dayiti yo pa la ankò men èske pwoblèm ensekirite a janm rezoud? Poukisa aprè chak 5 an l vin 4 fwa pi gran toujou etandiske nou gen plis pase 10 entèvansyon militè ki pase nan peyi Dayiti? La a gon lòt pwoblèm pèp ayisyen. Nou pa kab rezoud pwoblèm nan sou po. Wi entèvansyon militè vini, bouton ki te pete a, n ap boure l tetrasiklin. Wi l ap seche men konnen viris la toujou nan san nou, viris ensekirite a toujou la. Paske nou pa deside ale nan laboratwa pou n fè bon jan analiz pou n konnen ki pati nan kò nou k ap pouse nou gang konsa. Nou pa deside fè sa. Pa gen pwoblèm se byen. Ebyen lè Ariel Henry fin siyen entèvansyon militè, pa bliye nèg yo fò. Oligak kòwonpi ki te fin manje prezidan, ki t ap finanse pou destabilize peyi Dayiti, tout sektè nèt te jwenn lajan. Ebyen yo menm yo pral santi yo antrave ansanm avèk gang yo. Ebyen kisa ki pral pase? Pèp ayisyen, lajan pral kòmanse dekese pou fè lòbi. Nasyonzini, ou pral jwenn kongresmenn e nan peyi Lèzetazini k ap di wi peyi bezwen fòs, wi sesi, wi pèp la grangou, wi fò gen koulwa imanitè, wi sesi, wi dis, wi dat. Imajine w, nèg yo bloke gaz la, yo antann yo ansanm avèk gang nan, yo bloke gaz pou fòs ka rantre nan peyi a. Lè w wè prizon t ap kraze, lè w wè ayewopò bloke, se menm nèg sa yo k ap travay pi rèd wi pèp ayisyen. Pou yo jwenn fòs miltinasyonal. Donk, imajine w si ke nou te mete fòs sa yo ansanm pou n di nou vle materyèl pou tout bon pou lapolis, nou vle materyèl pou lame Dayiti. Imajine w, responsab lame a kanpe l deklare konbyen yon cha daso koute, konbyen yon elikoptè de konba koute. Anviwon 4 materyèl sèlman. Disi 2 mwa n ap mete fen ansanm avèk dezòd la. Ò jounen jodi a, plis pase 100 vòl pwograme sou tèt peyi Dayiti. Wi, pwoblèm ensekirite a fò l rezoud. Men m ap klè ansanm avè w maten an la se ke anvi manje vyann pa ka fè m kole dan m nan zandolit. Si tout fwa pa genyen yon politik sekirite pou 10 an, pou pi piti, pou 15 an nan peyi Dayiti, n ap toujou ap fè fas ak sa e de jou an jou bagay la vin pi grav. Paske moun ki gen machin ensekirite a nan men l lan, endistri k ap pouse nou gang nan, nou refize al frape baryè a. Pandan nou panse ti pwodui ki sou mache a, nou ka elimine yo. E chak 5 an, apre chak prezidan, gon nouvo ekip gang yo pouse nou fap nan boul figi nou. Yo stil kontinye ap fè lajan ni nan ensekirite, ni nan tranzisyon, lè gen prezidan menm kout bwa. Kèlkeswa jan ke w vire l, li toujou nan avantaj yo. Kòman w te ka konprann, medam, matmwazèl e mesye, plis pase 200 moun poze kandidati yo pou pòs premye minis? Majorite ladan yo te pase nan leta, sa k te minis, sa k te premye minis, sa ki te direktè jeneral. Pandan moun sa yo te nan pòs la souple, yo te genyen posiblite pou te anpeche nou rive la. E menm moun ki fè pati de konsèy prezidansyèl, anpil nan yo se ansyen fonksyonè leta. Yo te gen posiblite pou stope, yo te gen posiblite pou te anpeche nou rive nan kafou nou ye jounen jodi a. E poutan se menm moun sa yo k met ansanm pou blende. Men moun sa yo kap plede, men moun sa yo pèp ayisyen, nap triye, grenn pa grenn mete nou mamit pou nou wè si n te kapab sove yon pòt, ki kote n pral jwenn li la? Si lè yo te vèt yo pat fè mamit, e pa lè yo sèch yo pral fè mamit non. Sof ke m wè nou gon yon lafwa, mwen menm mwen m poko ka gen lafwa sa. M poko ka lage lafwa m konsa non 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 levanjil san konfesyon nap pouse m nan mwen m poko ka kwè ladan m la map gade map swiv m la dè pòt la menm si nou pa tande m la map swiv pase m santi map pase mizè nan zen an m pa konprann map pase mizè e m la m gen pasyans silvouplè map pase règ mizè m jiskaske m konprann m pap pote boure m pap foure kòm nan yon bagay ke m pa konprann. Imajine w yon fòs miltinasyonal ap rantre sou yon teritwa. Epi ekip moun ki la antanke dirijan ki ta sipoze ap kontwole pou konnen èske moun sa yo pa malad, jiskaprezan w gon minis sante ki prèske mouri, ki an koma. Èske gen rapò k ap bay sou eta sante moun sa yo k ap rantre sou teritwa? Èske n konnen ki maladi yo soufri? Se pa paske w ap vin ede m epi pou m ouvè vant mwen ba ou, pou m lage tout katye jeneral mwen, tout kolòn vètebral mwen w ap met pou mwen. Li pa fè sans. W ap vin ede m men fò m gen kontwòl ki kote w ap pote èd la. E pa bliye se lajan w ap touche. Donk toutotan gen gang, toutotan gen des, gen enstabilite, toutotan ebyen gang yo ap fè e defè, toutotan bagay yo vin pi grav, se toutotan w ap fè plis kòb. Donk nan sans sa, pa gen enterè pou ke pap pap ou ede m epi w vire do w ale paske se pou yon sèvis konsa konsa w ap rann mwen se peye m ap peye w. Donk toutotan pwoblèm nan fè plis tan se toutotan w ap fè plis kòb, se sa li ye. E se sa nou refize konprann. Donk operasyon pral fèt pou touye gang se trè byen men A ki konsèy minis? Ki premye minis? Ki chèf CSPN nou genyen? Ki minis enteryè? Ki minis defans? Ki minis jistis? Bon kouraj pèp ayisyen e bon konba. Eeyy! Antouka medam matmwazèl e mesye sa ke m ka di nou fim nan pral bèl. Mwen m konn fè fim nan e m gentan achte ti ti mayi m met la pou m pran ti popcorn. Hein? M pa pesimis ni tou m pa negatif. Men m pa renmen foure kò m nan yon bagay ke m pa konprann. M ap poze kesyon m pa ka jwenn repons. Sitou, n ap fè fas ansanm avèk yon ekip moun ki te pase nan Leta deja, ki pa t bay rezilta. Èske kounye a la yo pral ban nou rezilta? Èske lè gon pwoblèm ki pase yo ap asime ke se yo menm ki responsab oubyen yo ap stil kontinye di nou se blan an? E tandiske pandan tan sa yo pase a, yo milyonè. Epi se blan, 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 blan. Yo kenbe nou nan yon dosye blan, blan 24 sou 24 e yo menm yo ap miltimilyonè. E yè, mes chers compatriotes, Guy Philippe t ap pale li menm bò kote pa l, li toujou di popilasyon an revolisyon an pa kanpe. Pou le moman yo ap travay seryezman. Men, youn nan bagay ki atire atansyon m nan diskou, bon, nan entèvyou ke l t ap bay la, fò m di sa, se lè l di tout sa k ap pase nan peyi Dayiti aktyèlman la, se anbasad ameriken ki responsab. E maten an m ap pran sanm, m ap pran tan m pou m voye ti mesaj sa bay Guy Philippe. Se vre ke li pi gran pase m, li fè plis eksperyans, men gon bagay ke m pa ka konprann. Moun ki nan opozisyon an, moun ki kont ou yo, yo di m se blan k pwoblèm nan. Tande byen wi, yo se Ayisyen. Ou menm tou, pandan ke lòt yo ap negosye ak blan an swadizan, ou menm tou ou fè nou konnen se blan ki pwoblèm nan. Sa vle di, opoze w la konnen se blan k pwoblèm nan, ou menm tou ou wè se blan k pwoblèm nan. E nou tou 2 k ap di blan se li k pwoblèm nan, blan pa vle peyi Dayiti sesi, blan pa vle Ayiti dis, Ayiti dat, Ayiti etsetera. E poutan, Nou 2 a nou refize met ansanm pou n bay blan sa yon leson? La m confuse. Atò, mes chers compatriotes, ou gen frè w. Gon vwazen sou katye a. Frè a ap mache di se vwazen an k pwoblèm. Ou menm tou w ap mache di se vwazen an k pwoblèm. Epi mwen menm ansanm avèk frè m nan m pa ka antann mwen. La se pa vwazen an k pwoblèm, se nou k pwoblèm nan. M pa konn si nou konprann. Ou gen manman w, tout jounen nou nan diskisyon, men gon vwazin nou toujou ap rele eksplike. Manman di se vwazin nan k pwoblèm nan. Mwen menm tou m di se vwazin nan k pwoblèm nan. Men sa k pase ki fè mwen menm ansanm avèk, ou menm ansanm avèk manman w nou pa ka antann nou. La se pa vwazin nan k pwoblèm, se nou k pwoblèm nan dabò. Paske nou pap kite mouda vwazin nan an repo, tout ti sa nou genyen fò n al rakonte vwazin nan paske n ap chèche gen rezon, n ap chèche fè chèlbè sou lòt ekip la. Epi, kou bònèt nou chavire, kou lasosyete mande nou sa k pase, nou di se vwazin nan. Sa vle di, mwen m ap di vwazin nan, manman m ap di vwazin nan, epi mwen menm a manman m nou pa ka antann nou. Gon pwoblèm! Gon jwèt koken k ap jwe. Gon bagay n ap fè anba chal nou pa vle moun konnen. Paske m pa ka idantifye vwazin nan kòm pwoblèm. Manman m tou idantifye vwazin nan kòm pwoblèm. Epi kounya la, m ap mache di blan an divize nou. Blan divize nou de what? An blan divize m konnen l divize m, hein, opozisyon an konnen blan divize nou, nèg nan pouvwa a konnen blan divize nou, nou still ap repete betiz sa epi nou mal pou n chita pou n rezoud pwoblèm nan. Nou son bann makak. Nou pa kab fè moun sa. Nou konnen blan ap divize pou l renye. Nou konnen blan met on wòch nan men w, li met on wòch nan men m tou. Nou tou de rekonèt sa. Epi nou pa ka bay blan vag, nou pa ka sispann, nou pa ka kite mouda blan sa an repo. Nou pa ka depoze wòch la atè pou nou antann nou antre nou, pou nou pa al nan mouda blan ankò. Ala blan bon papa. L ap divize nou, nou kole la nan mouda l. San li nou p ap ka fè dis, nou p ap ka fè dat. Yo mete nou tout ansanm, yo blende nou, nou pa ka regle yon mèd pou peyi a. Hum? Sispann di m blan. Nou pral di m se blan k fè fatra pa ka ranmase nan peyi nou, malpwòp nou malpwòp. Nou pral di m se blan ki fè wout pa ka fèt manti visye vòlè nou vòlè. Nou pral di m se blan ki fè n pa vle travay latè manti parese k nan mouda nou. Donk mes chers compatriotes, wi, Blan responsab, men m pap leve tout responsabilite a lage sou do yo. Or, nan tout bwat leta yo se Ayisyen ki la. Tanperaman restavèk tchoul sa fò n kite l. An m konnen w moun ap touye m, m konnen w moun ap pase m mizè epi m kole la nan mouda l. Si yo rele m chen m mèt reponn. M konnen blan ap divize. E pandan yo ap di w betiz sa, lè pou yo antann yo pou regle koze pèsonèl yo, yo antann yo wi. Se lè pou yo fon bagay pou peyi a yo rale blan yo di w blan pa vle sesi blan pa vle sela wi. Se toujou konsa wi. Yo vini yo di w blan pwisan. An, depi 1900 jamè se menm betiz sa n ap repete. Sa nouvo, sa vle di nou aksepte n ap mouri, nou aksepte yo ap dechèpiye nou. Bon, mwen m pa ka tande betiz sa ankò. Ou entèl se blan k mete l. Sa vle di ou aksepte chita, w ap gade lòt la k ap, ekskize m ekspresyon, k ap fè kaka nan peyi sou pretèks se blan ki mete l, ou aksepte. Ki jan de moun nou ye menm? Ki sa nou vle atò? Lòt la ap kritike sa, oh se blan, se blan, demen maten l ap fonksyone avèk menm blan sa. Nou nou ipokrizi ak pwòp tèt nou k pa bon. Lòt la ap rele anmwey li se de goch, li se de goch, apre sa tande, humm, mezanmi, Lèzetazini kontan, Larisi kontan, loksidan kontan. Lè y ap pale w de loksidan, on dirè nou menm nou pa fè pati de oksidan. Bon, m pa konn ki kote nou ye. Si nou nan otan, si nou nan loksidan. M pa konnen. On dirè se sèl nou menm sèlman ki gen relasyon ansanm avèk blan nan Karayib la. M pa ka konprann nou. M idantifye blan se pwoblèm, ou idantifye blan se pwoblèm, nou tou de se ayisyen n pa ka antann nou pou n bay blan yon leson. Pandan n ap di blan pwoblèm, blan pwoblèm nan, n ap fonksyone avè l depi plis pase 25 lane. Nou milyonè, nou gen kay, nou gen tout bagay nèt. Lajan nou ki kote nou mete l kay menm blan sa a k ap divize nou. Pitit nou a madanm nou ki kote l rete kay blan k ap divize nou an. Epi kou pou n fè yon bagay pou peyi Dayiti, woy blan pa vle. Nou stipid. Nou bay moun pwoblèm. Nou fatige moun ansanm avèk jan de diskou sa yo. Bann peti parese. Medam, matmwazèl e mesye, se moman pou nou pran direksyon departeman Nòdès peyi a. Nou pral pale ansanm avèk Cheno Rosny pou n konnen kòman sitiyasyon an ye, kòman departeman sila a leve pou maten an. Bonjour Cheno kòman lavi a ye kòman departeman nòdès peyi a leve donk yè ou pat ansanm avèk nou ou tal patisipe nan fineray manman Larose Samuel depi nan departeman sant peyi a donk ban nou tout detay kòman sa te ye non sèlman sa tou kòman departeman nòdès leve pou maten an. Bonjou tout moun, bonjou Fouco, oditè entènot TAC 509 ki branche n toupatou e nan lè sa deja bon madi, bon lajounen pou nou tout, se oditè ki ap swiv nou sou radyo Socrate FM 93.7 kapemèt depi Fò Libète Ayiti nan chèf lye depatman Nòdès lan deja bon madi pou nou tout e yon gwo bonjou e felisitasyon tou pou tout ekip TAC 509 lan notaman Fouco e n pwofite salye DG a pou nivo dinamiz avèk sans de responsablite ke nou gen lakay nou kòm moun ki konprann kisa fanmi vle di, ki konprann kisa inite avèk tèt ansanm vle di Fouco. E yè n ap di ke sou ebyen lobedyans ekip TAC 509 la e mwen te deplase al nan depatman Sant al akonpaye kòlèg nou ebyen Samuel Larose anpil moun konnen sou non Samy e s on moun ki trè koni nan depatman Sant la an patikilye Ench e nou t al akonpaye l nan okazyon ebyen fineray manman li ke yo t ap rann yon dènye omaj ki mouri a laj de 80 lane e se vrèman e avèk anpil plèzi nou te deplase nan non tout ekip TAC 509 lan pou n t al reprezante ekip lan e montre Samuel kòman fanmi TAC 509 la e vrèman rekonesan pa rapò a travay li ap fè pou sosyete an e travay ke li ap fè tou ebyen pou kapab fòme ak enfòme zanmi entènot avèk oditè TAC 509 yo e n pwofite salye tou ebyen konfrè nou Josué ki te sòti Pòtoprens ki te bwave danje pou n te kapab akonpaye Samuel e sa te vrèman fè n plezi. M panse ke lanmou sa ki genyen nan fanmi TAC 509 lan e n pwofite salye tou tout lòt konfrè ki te swete fè deplasman, men pa rapò a fenomèn ensekirite an, pa rapò a zòn jewografik kote yo pozisyone la, yo pa t ka deplase. Men kanmenm, e Fouco, m pa gen mo pou m di w mèsi e felisite w pou nivo angajman avèk detèminasyon, fason ke w konprann moun. E maten an, m panse ke se yon opòtinite m jwenn pou m kapab di l felisitasyon, mwen fyè de ou e m panse ke yon lòt fwa ankò, peyi an kapab konte sou ou Fouco, pou sa w ye ak pou sa ke ou reprezante, kòman ke ou konprann moun nan lavi an. Men yon lòt fwa ankò, kouraj ak tout fanmi Larose, e m panse Samuel Larose se yon gason solid, e madanm Samuel, e fòk nou salye madam Veronica ke nou te gen chans rankontre, ki te resevwa n lakay li Fouco. Anfen, se a felisite, m panse ke ekip TAK 509 la, mwen fyè de nou mesye dam, bravo, mwen di l piblikman, men m panse ke jodi an, lò moun fè sa k bon, lò moun konprann viv avèk moun, sa fò n di l felisitasyon, bravo. Rapidman nou prale pou n di Fouco, depatman Nòdès lan leve trè byen maten avèk yon tan vrèman ansoleye, tout aktivite yo ap dewoule nòmalman. Jodi an se madi, tout moun nan Gran Nò ap pran direksyon komin Ferye o nivo awondisman Fò Libète, piske jodi an se jou bese leve nan komin Ferye, depi n di komin Ferye nou wè Mirand, lakay ansyen senatè Jacques Sauveur Jean, menm lè twonson wout sila li menm ki chaje pwoblèm, pousyè, jiska dat administrasyon an nan leta poko janm di anyen kisa yo pral fè e kilè yo pral redrese sitiyasyon sila Fouco. N ap kòmanse rapidman avèk enfòmasyon yo nan awondisman Valyè pou n kanpe nan komin Monbè Kwochi, piske nou konnen awondisman sila te gen 3 komin, Monbè Kwochi, Valyè avèk Karis. Genyen direktè depatmantal sant anbilansye Nòdès lan, doktè Jovenel Etienne, ki te akonpaye avèk ekip teknik li kote yo rankontre, yo reyalize yon rankont kominotè nan komin Monbè Kwochi 18 me 2024 la nan sant sante an prezans direktè sant lan, doktè Chéran Fanmil. Ebyen jij depè titilè komin nan, mèt Gelin Jean Marie, kire pawas Notre Dame Nativité an, Pè Alexandre Kakoubolaye, avèk plizyè lidè ebyen de baz nan kominote a. Nan rankont sila, direktè sant anbilansye Nòdès lan, doktè Jovenel Etienne, te pwofite eksplike moun yo nan popilasyon an misyon ak objektif enstitisyon l ap dirije an genyen nan depatman an. Li fè konnen ka nan pa la pou transpòte Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w. Rete konekte pou yon pwochèn videyo. Babay tout moun, a la pwochèn, ke Bondye beni w.